DJ k pi salòp, yon vye poul peyi, m tande Tony live. Nan mounda Tony. Se pou sa l la ti babas. La ti babas, lè ap kole grenn. Spirit, Tony pa sou ankò, non w ap pale m de Tony Mix live. Sa k Tony a? Pou kounye a m live, w ap di m Tony live. Ann ale, mete m 700 moun rapid pou n ale. Pou n kòmanse. E jan n t ap lage a la, rapid, rapid. Ok, ann ale rapid. Mete m jan m te ye a la. M pa ka live ou di m Tony live. Ki mele m ak Tony? Bon, nenpòt nèg mèt live la, m pa pè n. Ah, nenpòt nèg live. Ki mele m? Di m nèg live, nèg pa live. E mwen k ap mennen. Antouka, n vanse. E dosye sa a. Ok, nou konnen. Ok, la m ka kòmanse. E nou konnen chak jedi nou rap, e rap kreyòl, nou desann avèk mesye yo la, nèg yo pa jwe yo, e nou jwe yo. E antouka, antouka n ale, m tande Tony, la Tony mwen, Tony vagabon gason, hein, ap dòmi ka moun, a laj Tony, DJ, DJ peyi a sou, hein, m tande ap dòmi ka moun. Ah, bay m de Tony, Tony, Tony. Ak Tony, monchè. E vagabon pa sou anyen. Antouka, rap kreyòl li ye, e nou te, nou jwe e Fantom deja la. Men la, ann fon ti pale rapid, rapid, ann fon ti manyen dosye, dosye Baky, dosye Bob Kayou, dosye Guy Wewe, e dosye tikè, e dosye tikè a, E dosye tikè a fò m ale sou li. E m pa pre sou tikè. E n ap kite tikè pou vandredi, samdi, dimanch. La, ann ale rapid, dosye tikè a la, mwen chak m wè dosye sa la, s on dosye m wè lè lemond pè dosye sa. Men ann ale, nou p ap rete. Gen anpil jèn k ap plenyen, k ap kriye, k ap plenyen. Widiana, Widiana gwo sèvant, Widiana di, tande byen, kounye a la, tande byen, mwen menm Jimmy Danger, kounye a m t ap pale de Widiana. Widiana, madivin sal nan Sendomeng ki p ap regle anyen, mache ranse, mache ranse, k ap viv sou kont dyaspora. Ok, 700 moun ann ale. Ok, 700 moun ann ale. Kounye a la m pale de Widiana, konsa tou m pale de Djoulie tou. Malerèz tou sal, w ap gade eta moun sa yo tou sal nan lakou Sendomeng. M te Sendomeng, m di nou sa deja. M te Sendomeng, m wè kijan, m wè kijan Ayisyen ap viv. M te Sendomeng, m wè kijan Ayisyen ap viv. Antouka, m pa kab fè yon live serye konsa, konn ap pale de Widiana, Djoulie, medam, medam madivin sal sa yo, tou grangou, ekip madivin sal. Kounye a panse mwen menm m pral chita vin pale de Widiana, Djoulie, e bagay medam, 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 medam k ap fè feyton, k ap ranse nan figi moun. Ou wè m konn sa y ap fè a menm? K ap mache mande dyaspora. Hein? Ah, kounye w panse m pral pale de moun sa yo. Antouka, ann vanse. Ah, vye Widiana moun sal, epi l gon vye nèg ankò k ap ranse nan figi moun ankò. De moun sal. Kote malerèz, kote. M tou di nou sa. M tou di nou sa, e de mèg pa fri. M tou di nou sa, e de mèg pa fri. Widiana mèg, nèg la yon mèg li ye. E de malerèz ki met tèt yo ansanm k ap ranse. Antouka, ban m fè de kout woze sou nou yo. Antouka, dosye ki trè enpòtan la, m pral fè yon ti pale sou li. E dosye tikè a, nou kite sa. Dosye tikè a, m a manyen sa vandredi, samdi, dimanch. E nou lage, e nou lage, e pa bliye n ap jwe anpil ti rap kreyòl nou aswè a la. E n ap jwe Fantom ankò, yon bèl albòm, n ap rejwe l. Tande byen mezanmi. Si nou wè tikè, konprann byen sa m pral di a la wi. Si nou wè tikè ka rale Fantom, albòm Fantom poko menm gen 2 mwa menm oubyen 3 mwa non, 2 mwa menm. Ou wè yo bay Fantom best album. Kisa tikè pap fè ankò? Kisa tikè pap fè ankò? Pou wè tikè rale Fantom, yon albòm ki fèk sòti wi. Fantom sezi wi. Fantom sezi wi lè tikè ba Fantom sezi wi lè tikè rale l di Fantom best album de l'année a. Menm Fantom sezi bagay sa. Menm Fantom sezi wi kounya la kounya la nou wè tikè kounya nou wè kounya la nou menm nou pi fou nou ta okipe tikè. Nou wè tikè son bagay moun moun sal visye kap regle. Ou wè tikè son bagay ti grangou moun visye kap regle. Bon kounya la mwen menm kounya nou pral pèdi tanm la. Komsa la ou ek la mesye. Ba Ti Kè vag mezanmi, ba Ti Kè vag, moun yo ap fè afè pa yo, moun yo gen platfòm yo, yo travay pou platfòm yo, ba yo vag e platfòm yo, yo fè sa yo vle, pa nan joure a Ti Kè, pa nan kont a Ti Kè. Kite Ti Kè fè zafè l. Kite Ti Kè fè zafè li, e Fantom men album pa gen pwoblèm. Misye papa rap, nou pa gen pwoblèm ak Fantom. Fantom papa rap, misye travay pou sa. Antouka, ann vanse, nou pap rete sou twòp sou bagay Ti Kè, bagay moun sal, masisi, madivin k ap regle. Ou konn sa m di w, se wè k ap bay nèg rele Oreli, Oreli m pa konn non misye a. Oreli a, ou wè yo bay misye bagay de lane. Ou wè son bagay masisi. Ou wè son bagay masisi k ap fèt, bagay masisi madivin. Antouka, nou pap rete sou sa, ann vanse, bay dosye Ti Kè pa gade m. Bay Ti Kè pa gade m. Ban m limen siga mwen, pou n kòmanse rantre nan dosye. De twa ti dosye ki trè enpòtan. Darline Desca k ap fè gwo deklarasyon pou l di sa. M pral fè yon ti pale avè l talè. Ti granmoun, ti granmoun kannay sa la, li di l p ap falsis. Èske, kòmsi èske n tande, èske n tande koze mesye? Darline Desca di 2022 a la pa gen fo alsis. Jan l la tou l ka dous wi ti granmoun kannay sa papa. Jan Darline Desca ye la l ka dous wi frè m ti granmoun kannay sa. Antouka, moun k ap di m jwe Bob Kayo yo, e jwe Bob Kayo poukisa la? Ok, ann vanse. Jwe Bob Kayo. Tande byen, jwe Bob Kayo. Sa l pral fè pou Bob Kayo? Bob Kayo lage yon videyo la. M te ka jwe misye vre. Men Bob Kayo lage yon videyo la. M poko janm sezi konsa non. Kòmsi se yon vye LG. Yon vye LG pa bon wi. Avèk yon vye LG wi videyo a fèt. Oubyen yon ZTE wi. Bob Kayou fè yon videyo, yon vye ti, yon mayo blan k tounen krèm sou li, epi l pran yon vye fanm, yon machann bega, k ap pote yon kwis pou l met nan bouch li. Bon, kounye a la mesye, valè bèl ti fanm ki gen Ayiti. Kounye a pou Bob Kayou ap fè yon videyo. Konprann byen sa m pral di a wi. Atis Saj, e kanaval mwen, fò met gita sou li mwen, ok. E kanaval mwen an, Atis Saj ap met gita sou li. Trè enpòtan. E mwen k ap mennen. E Atis Saj m ap fè w atis. E kanaval mwen an rele m, m fè w lage gita sou li. Kanaval peyi a, flite grenn, left and right. Men kanaval peyi a, left and right. E m ap gen cha, m pa ka pa gen cha. E mwen k ap mennen. E kanaval peyi a ap lage. Left and right. E flite grenn nèg isi. Tande byen, tankou lè n ap pale de Bob Kayou fatra, m pa t ap pale de sa non, men tande byen, nèg la di w li pral bloke, li pral bloke rezo, li pral bloke dis, li pral dat, m pa wè kisa k nan videyo Bob Kayou a, m pa wè kisa Bob Kayou ap fè nan videyo a, ou pran yon pakèt nèg epi ou pran yon vye machann, ou pran yon vye machann epi y ap pote yon kwis poul ba ou mete nan, mesye, nèg yo ranse mesye. Men tande byen mesye, konpetisyon konpetisyon. Ou pa ka gen foli bif avèk Baky, pandan Baky sot yon videyo la ki nan nenpòt 7 a 8 a 9 mil dola. Menm si Baky pa jwe videyo a. Men Baky sot yon bèl videyo. Men pa bliye 2 nèg sa yo se 2 papa krèm yo ye. M pa pou youn, m pa pou lòt non. M pa pou Baky, m pa pou Bob Kayou. E 2 papa krèm, se 2 machann krèm. E chita la pase krèm sou yo ranse nan figi moun. Antouka, video Bob Kayou a, m pa t ap gen pwoblèm avè l non. Ou te ka pran san w oubyen rele m mande m. Rele m mande m di Rockstar, m pral fè yon video la, fè m kado yon 6000 dola, fè m kado yon 7000 dola. M t ap fè misye kado l. M ta fè misye kado l paske la m sot boule nenpòt 300 mil dola nan vakans mwen la. Vakans mwen la Punta Cana koute m 300 mil dola. Misye te ka rele m, li di m Rockstar, monchè m pral fè yon ti videyo la wi, fè m kado yon 6000 dola. M ta fè Bob Kayou kado l, m konnen misye pa sou anyen. Konprann byen sa m pral di a la wi. Ou pa ka fè yon videyo kounya la, o wi tout chinwa kanpe dèyè do m, o m se chinwa kounya. Pou m moutre w nèg yo la, nèg yo pa gason. Se la pou m moutre w Bob Kayou pa gason. Ou pa ka te konn ap joure Wendy, ou te konn kanpe anfas Wendy. Kounya la ou pral sòti yon vye videyo tèt anba, o wi kounya ou bezwen chinwa yo. Kisa chinwa pral fè pou w la? Kisa chinwa pral pote pou Bob Kayou? Chinwa pap janm renmen w. Chinwa pap janm renmen w. Kòmsi ou te gentan ap pale. Ou te gentan, ou fè vi w ap pale Wendy mal. Koulè ou pral soti yon vye video tèt anba. Video sa pa menm koute Bob Kayou 500 dola non. Non m serye. Pou mwen video sa li pa koute Bob Kayou 500 dola. Videyo a tou blanch, kòmsi ou pa gad videyo a, ou pa wè anyen nan videyo a. Hein? Ou konn sa k dwòl la ankò? Misye pran vye ma, kòmsi misye pran vye machann e bega. Ou pa ka fè videyo, ou nan konpetisyon a Baky. M pa konnen, Baky pa nan konpetisyon a misye. Se misye k ap chache ran gen foli sou moun. Ay tande byen, on nèg ou pa janm monte on avyon. Bob Kay ou pa janm monte on avyon. 20 tan karyè w ap rap, ou pa janm monte on avyon. Ou pa janm regle anyen nan vi w. Kounye a ou bezwen fè polemik. Kounye a kiyès ki pral reponn ou Bob Kayou? Kounye a ki moun ki pral nan fè polemik ak Bob Kayou? Tande byen, tande byen. M pa gen a misye. M pa gen a misye, son pòv. Bob Kayou son pòv. Ti Bob Kayou fatra son pòv ki pa sou anyen. Ou pa ka lage sa. Epi kounye a w kanpe w ap fè bri. An sa m di w, ou pa ka ap fè bri, epi w pran yon vye machann bega, ou met nan yon videyo. Hein, mesye, li tris mesye. Valè bèl timoun ki gen an Ayiti. Valè bèl timoun ki gen an Ayiti. Pou ye, kounye la, kounye la gen dwa vye malerèz fanm Bob Kayou. M pa kwè kòm se yon fanm serye, ou ta kòmsi ou ta mete nan yon videyo, men gwosè vant fanm nan, yon ti tèt mayo blan sou li, Bob Kayo gen yon vye mayo blan tounen krèm sou li, kounye a, yon grenn mayo wi depi lè videyo a kòmanse. Clifford Chancy, fè sa fò pitit gason m. Bob Kayo, mayo k sou Bob Kayo a, ti mayo blan li tounen krèm nan. Depi lè videyo a kòmanse li sou Bob Kayo wi. Pou jis videyo a fini li sou Bob Kayo wi. Men monchè, men monchè, men si e rad ou pa genyen, rele Izo, di Izo monchè prete m de twa bagay. Paske m wè Izo gen tout bagay yo. Si e rad ou pa genyen, rele Izo, di Izo monchè m pral fè yon videyo la, e prete m de twa bagay. E paske m wè Izo gen tout bagay yo nèt. E yo pa fake non papa. Izo gen tout bagay yo, yo pa fake. E mayo blan tounen krèm wi sou Bob Kayo. A wi depi maten lap choute avèk vye mayo a. Waw mesye, ou pa ka fè videyo pou pran vye machann bega mete nan yon videyo. Humm. Kounya l di w li pral bloke entènèt si yo pa ba l respè. Ki respè w ba w la? Ou sot yon videyo la pou yo ba w respè? Hein? Hein Bob Kayo? Ou sot yon videyo la pou kòmsi pou nèg ba w respè la? M pè Izo. Gen nèg ki di m pè Izo. Nan kisa m pral pè Izo a la? Nan kisa m pral pè Izo a? M ap viv Kebèk. Nan kisa m pral pè Izo? Izo ba Jimmy Danger respè, m ba misye respè. E konsa m ye. Izo bay respè, m ba misye respè. Mwen m se yon gangster mwen menm. Moun pou m pè a l poko fèt. Yo rele m Jimmy Danger. Afè bagay m pè Izo a e manti. Izo ban m respè, m ba misye respè. A bagay, nèg pou m pè a l poko fèt. Nèg pou m pè a l poko egziste sou latè. Izo bay Rockstar respè, misye respekte m kòm yon Rockstar, misye bay respè a, m ba misye respè back. Men si misye pa t ban m respè, m pa t ap ba misye respè. E kòman m fonksyone mwen? M pa ka pè Izo monchè. Izo e dyab li ye? Èske Izo se dyab? Non misye pa dyab. Nan kisa m pral pè Izo la? Kisa Izo ka fè m? Kisa Izo ka fè m? Fas a fas a Izo. Fas a fas a Izo. Nan 5 segond la, m pa vide Izo atè. M pa rele Jimmy Danger monchè. Fas a fas a Izo l ap goumen, gason ak gason, san zam. Mete m kanpe, mete Izo kanpe la san zam. On segond m vide Izo atè. Ah non, non, sa Izo e pitit gason m, m pap rive la Izo, men bagay kòmsi bagay serye, goumen serye, mete Izo sou yon teren la, lage m sou yon teren la. Non men, klè monchè. Ah, m pa pè Izo, non, m pap janm pè misye. Misye bay respè a m ba misye, m bak tou ba misye respè ici la. Izo banm respè m ba misye respè. Men afè bagay pè Izo a, ay manti. Pa gen moun nou pè isi nou menm. Greg Promo pitit gason m. Banm fè 2 kout woze trè enpòtan. Rap kreyòl li ye chak jedi. Nou pa gen moun nou pè. Nou respekte tout moun. Nou pa gen moun nou pè. Pa bagay kòmsi, pase m ap jwe mizik Izo m pè Izo. Nou pa ka konsa. Nou pa pè moun. M grandi, m grandi Peguivil. M fè tout vi m m ap goumen nan Bristou. A vle di m se pitit geto a, oke. M se pitit geto a. M se yon bandi. M fè vi m Bristou m ap goumen pou dlo. Sa vle di nèg pa vin ban m presyon isi. Nou p ap janm pè moun. Nou respekte moun ki respekte nou. Ou pa respekte m, m ap plen moun do isi. Yo rele m Jimmy Danger. M gen kòb. Ok? M gen kòb. M pa ka pè moun. M gen sa k pi enpòtan nan vi a, kòb. M gen sa k pi enpòtan nan vi a, kòb. M gen kòb. Ok? M se yon gran nèg k ap fè tchou. E pa yon ti visye l ye. Antouka, afè bagay pè Izo a, fwote djòl nou atè pa m di mo sa ankò. Fwote djòl nou twalèt an bwa. Pa janm di Jimmy Danger pè Izo ankò. Ok? Pa janm di sa. M sipòte misye, m sipòte Izo epi m fini. Jimmy Danger tou long nan mitan yo. Ay moun nou pè isi. Moun pou n pè a l poko fèt. M gen kòb.